Lula, kisa anpil Ayisyen prè pou mouri pou mesye sa? Kiyès li ye? Poukisa misye gen 9 dwèt pandan nou chak gen 10? Sa, moun yo ki pòv yo prè pou yo bay lavi yo pou mesye sa? Fòk ou konn kiyès ki sitwayen sa. Ann al gad avè m. Bonjou, bonswa, tout fanatik nou yo. Kòman nou ye? Se Mizou Rete Klè. M remake ou manke pataje kontni nou yo. Ou mèt fè sa konnya. M ap tann ou. Ou fè sa? Ok. Mèsi. Ki kote w ap gade m la? Ok. Nan pwochèn videyo nou yo, n ap gen yon salitasyon espesyal pou ou. 30 oktòb la, se te eleksyon nan peyi Brezil. Se premye fwa nan tout istwa peyi sa pou gon eleksyon ki sere konsa. Lula, ansyen prezidan Brezil, ki arive eli prezidan ak 60 345 999 vwa. Pandansetan, prezidan aktyèl la, ki te anfas li, li menm li fè 58 206 354 vwa, anviwon 1 pousan. E sa k pase konsa? Kiyès ki Lula? Kote sitwayen sa soti? Bon, misye te nan prizon, sot nan prizon, vin prezidan, al nan prizon, tounen prezidan, pi rèd. An 2016, misye te fè yon deklarasyon. Tande wi. Lè sa, demach t ap fèt pou yo te mete misye nan prizon. Misye di, si yo arete m, m ap tounen yon ewo. Si yo touye m, m ap tounen yon mati. E si yo lage m, m ap vin prezidan ankò. Nan moman misye te nan prizon an, yo te ofri misye pou yo te lage l, men misye te di li pa bezwen. Li di fò l ret la jiskaske manti yo fè sou li a, li parèt aklè nan je tout moun. Men m pral montre w kiyès ki sitwayen sa. Lula fèt le 7 oktòb 1945 nan yon zòn ki rele Pernambuco, yon eta nan peyi Brezil. Misye se setyèm pitit. Nan mwa desanm 1952, fanmi Lula ansanm avè l nan wout sou yon kamyon yo fè 13 jou pou yo soti Pernambuco pou yo ale nan São Paulo e yo te pran 13 jou nan wout la pou yo te kapab rive. Lè yo rive São Paulo, y ap viv nan yon zòn ki trè pòv. Bagay la pa t dous ditou pou fanmiy nan. Lè sa a, tout moun te oblije travay. Yo t ap viv nan yon sèl chanm kay. A 12 an, Lula jwenn premye ti djòb li. Men, depi avan sa, nan 10 an, li kòmanse ap met may nan netwaye soulye, nan netwaye fè bagay chany nan lari a, li te menm konn ap netwaye biwo. E a 14 an, misye jwenn yon kontra travay ofisyèlman. Paske isi o Brezil, a 14 an, ou gentan ka travay. Premye travay fòmèl misye, li te travay yon endistri ki rele Armazém Gerais Colombia. Pa laswit, yo transfere misye nan yon lòt endistri. E se la misye pral jwenn posiblite pou l al etidye nan yon lekòl pwofesyonèl ki rele SENAI. Misye te pran yon kou ki dire 3 zan sèlman. Lula pase anpil kote, plizyè kote l ap travay, plizyè konpayi l ap travay, li pase plizyè. Men, tout peryòd sa yo, misye te toujou genyen yon santiman ki diferan Pase yon pakèt lòt moun, paske li menm se yonn nan moun ki te toujou vle rasanble moun, li te toujou vle pou l ede chak grenn moun konprann dwa yo e si l posib fè grèv tou. Lula tèlman vin enfliyan, soti 1969 pou rive 1972, Lula tèlman vin enfliyan paske li te gentan pran tèt anpil moun, paske li te gentan pran tèt sendika. Lula kòmanse reprezante vwa moun k ap travay yo. Yo te kòmanse wè nan misye yon moun ki ka defann travayè yo. Ebyen, se sa fè, le 10 fevriye 1980, Lula reyisi yonn nan pi gwo rèv li ki se mete kanpe Pati dè Travayè sou pye. E se la li pral kòmanse antre nan bagay politik la. Grèv sou grèv, paske sendika vin pi pisan akoz de Lula ki se yon potorik gason. Nan tout Brezil, yo gen reprezantan. E se sa k fè an 1980, yo mete Lula nan prizon. Lè sa a yo te sispèk Lula s on danje, yo wè Lula ap bay twòp pwoblèm nan manifestasyon, s on militan k twò move, Lula fè 31 jou nan prizon. An 1986, Lula eli depite federal. E silvouplè, nan moman l te eli a, se depite ki te gen plis moun ki te vote l nan tout istwa Brezil. Pou ka konprann nan ki nivo Lula te gentan enfliyan. Paske moun yo te santi yo gon nesesite yon moun ki ka defann yo, yon moun ki konn mizè pèp la, yon moun ki konn mizè pòv yo, moun ki pa ka manje yo, yon moun pou ki defann yo. Se sa k fè, nan moman sa, depi nan moman sa, Lula te gentan gon pakèt moun dèyè l. Men, atansyon, Lula eseye pou l prezidan plizyè fwa. An 1989, Pati dè Travayè a, PT, chwazi Lula pou l al reprezante pati a nan eleksyon prezidansyèl yo. Malerezman, Lula pa bon. Li pa t bon, li te pèdi eleksyon an nan dezyèm tou. Men, lè sa, li te pèdi pou yon ti kras vwa. An 1994 e 1998, Lula te al tante chans li ankò pou prezidan, li malerèzman, li repèdi ankò. Lè sa, se te Fernando ki te prezidan. Le 27 oktòb 2002, lè sa sitwayen an te gen 57 an, misye eli prezidan nan peyi Brezil. Lè sa, li te prèske fè 53 milyon vòt. Lè sa, misye te travay anpil pou l ede anpil pòv, li te kòmanse ap mache sou gran nèg yo, yon fason pou l kapab ede moun ki pa kapab yo, pou l kapab ede moun ki p ap travay yo, malere yo ki pa ka travay ankò. Se sa k fè misye t ap travay anpil, anpil, anpil sou sa. Misye te kreye yon pakèt pwogram, kreye yon pakèt pwogram tankou pou moun ki pòv yo, yon fason pou yo te kapab rale yon souf. E menm Ayisyen ki te nan peyi Brezil jwenn yon ti bagay kanmenm, paske nan peyi Brezil se youn nan peyi ki renmen imigran anpil. Apre eleksyon 2002 yo, le 29 oktòb 2006, Lula retounen prezidan pi rèd. E lè sa a, li te gen plis ke 58 milyon moun ki te vote l. Sa pwouve ke soti 2002 pou rive 2006, popilarite misye te vin ogmante paske nan premye eleksyon, li te fè 53 milyon, nan dezyèm nan, li fè 58 milyon. Malerezman, pa laswit, yo vin evele ke Lula gen yon kansè nan gòj. Se sa k fè ou ka byen tande lè misye ap pale, li vwa toujou gon ti bagay, yon ti bagay konsa konsa. Vwa a toujou, li pa pale menm jan avèk tout moun, menm jan vwa pa m nan ap soti a. Men misye erezman li te jwenn tretman pou vye maladi sa. Li pa genyen l ankò. Sof ke li pa genyen l ankò. Sof ke lè l ap pale, vwa a toujou gen yon ti jan toufe. Lula antre nan istwa kòm yon prezidan nan peyi Brezil ki akonpli tout bagay pandan gouvènman l lan. E nan sa k konsène meday, se tout peyi ki te bay Lula meday e ki te mete respè devan non gwo potorik gason sa. Malerezman, an 2017, lajistis nan peyi Brezil, misye te patisipe nan kèk bagay ki pa twò bon, yo met misye nan prizon pou l fè 9 lane. Misye pa t menm tann lapolis vin chèche l, li te pote tèt li ale. Le 7 avril 2018, depi, paske jij la te ki t ap anonse yo t pral mete misye nan prizon, ebyen li menm, menm li menm ki te fè deplasman, li te pote tèt li ale, mete l nan prizon. Misye pase 580 jou nan prizon nan yon vil ki rele Curitiba, nan peyi Brezil. Men, yo libere misye nan mwa novanm 2019 la. Apre Wot Kou Lajistis nan peyi Brezil, yo wè ke misye pa t vrèman gen tò vrèman, yo te libere misye. Non Lula site nan pakèt bagay, seri lajan k ap fè sesi, lajan ap sot isi, tonbe lòt bò, resevwa lajan, gagote lajan. Se yon sitiyasyon ki vrèman redui nan popilasyon mesye a. Men malgre tou sa, se te ak operasyon ki te rele lavaj la ki te koz yo te mete misye nan prizon. Sa pa anpeche ke yon jij anile tout sa ki te gen paske yo te twouve sa trè biza ak laverite. Bon, sa vin koz Lula jwenn posiblite pou l repoze kandida ankò. Te lage li, e se nan menm moman sa yo te lage mesye a, e an 2022 a la, li te vin poze kandida ankò e li eli prezidan. Lula se 39èm prezidan nan peyi Brezil. Nan moman n ap pale la, l ap gen pou l prete sèman premye janvye 2023. Si w remake prezidan genyen sèlman 9 dwèt, se paske pandan l t ap travay nan Fewoniri, malerezman lè sa, tou piti, li te pèdi ti dwèt la. Alakoz li rete sèlman ak 4 dwèt nan yon men. Donk, pakou Lula, pakou mesye a anpil, anpil, anpil. Tout pakou mesye a ap travay a laj de 10 an pou l ka fè ti kòb pou l ede tèt li e menm arive fè chany pou l ap fè ti kòb pou l ede fanmi li. Waw! Sa pwouve a klè, kote w sòti se pa sa k deside kisa ou gen pou ye nan lavi. Men se rèv ou ki dwe klè nan tèt ou epi travay pou w ka reyalize sa w vle nan lavi a. E se sa k fè moun ki pi ba yo, e misye se youn nan moun ki pa janm bliye kote l soti, e se sa k fè tout pòv yo, tout travayè yo toujou gen respè pou towo sa. E Ayisyen yo, Ayisyen yo vrèman gon lanmou pou Lula sa a ki se prezidan Brezil nan 2023 la, l ap prete sèman. Ayisyen yo vrèman, vrèman renmen Lula e yo prè, yo prè pou yo mouri pou mesye sa. Pou Lula li menm, li toujou di, relasyon peyi Brezil avèk yon lòt peyi vwazen yo, lòt peyi vwazen yo, li dwe toujou yon relasyon frè avèk sè. Se sa l te toujou reve paske Lula te toujou di sa, li pa ka wè yon peyi kòmsi peyi Brezil se yon peyi ki rich, ki gen anpil bagay, epi lòt ti vwazen l ap soufri ak grangou. Se youn nan bagay prezidan sa pa vle wè ditou, ditou. E se sa k fè sou gouvènman l lan, li te ede anpil, anpil, anpil. E se sa k fè tou, Ayiti, dizon, Ayisyen jwenn posiblite pou antre Brezil nan fason ki trè fasil, ou tou jwenn viza imanitè depi Ayiti pou antre Brezil. Se akoz de sitwayen sa ki jije ke Ayiti dwe jwenn èd nan men peyi Brezil. Son kokenn pisans. Ann espere ke pran pouvwa, bagay la vin pi fasil pou Ayisyen, pou Ayisyen k ta renmen vin Brezil, paske nan moman ke n ap pale la, nou temwen, nou wè bagay la vrèman difisil pou yon Ayisyen vin Brezil. Nou swete sa, bagay yo vin pi fasil. Ann priye Bondye pou prezidan nou an moute.